Pandan nan je ou m pi mal. Gen yon lòt ki deyò a ki bezwen mwen. Ou di m fè w bagay ki sal. Ou di w pa wè espwa avni w avè mwen. Si w vle kite m, vle abandone m, pa kè, oh m pa kè. Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo sa, se avèk ou Young Case pou yon lòt videyo sou chanèl pa w la. Ou menm ki poko abòne, pwofite fè sa, san bliye aktive klòch notifikasyon nou an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. Nan videyo jodi a, nou pral wè Roody Roodboy ki te itilize kont Twitter l lan pou l pale de Darline Desca. E kèk èdtan aprè, Roody Roodboy te itilize menm kont Twitter a pou l pale de avni Bedjine nan HMI lan pou ane 2021 an. An palan de Roody Roodboy, nou gen Guy Wewe ki li menm pa janm sispann trete mesye sa de engra. E nou pral wè ansanm avè m kote Guy Wewe t ap kase met nan men Roody Roodboy pou l di ke misye s on engra. Se tout sa yo ke n pral wè avè m nan ti videyo jodi a. N ap pran yon kout poz, n ap tounen aprè. Nou tounen aprè poz la, m ap di w mèsi paske w kontinye gade videyo a, e yon lòt gwo mèsi paske w chwazi abòne a chanèl nou an. Mèsi anpil. Kounye a, ann al gade tweet Roody Roodboy yo, youn aprè lòt. Nan premye tweet lan, men sa atis lan te ekri: Nou retire kouwòn nan nou mete l sou tèt Darline, epi dan. San fè twò gwo matematik, n ap konprann aklè se avèk Rutshelle ke atis lan te adrese l. Paske, plizyè ane k te pase yo, se toujou Rutshelle ki ranpòte atis feminin pou ane yo. Donk, ane sa a, se Darline Desca ke anpil magazin dezinye ki pran pri sa a. Se youn nan rezon ki fè atis lan li menm li di li retire kouwòn nan li mete l sou tèt Darline Desca. Nan lòt tweet atis lan, li te pale de Bedjine, men sa l te ekri: M panse Bedjine gen potansyalite pou l domine ane 2021 si l kontinye frape san kanpe. Selon mwen menm, atis lan pa bay manti. Men pou mwen, Bedjine domine ane sa a tou. Donk m panse lòt ane y ap rekonpanse l kòmsadwa. Kounye a, nou pral wè avè m kote Guy Wewe t ap trete Roody Roodboy de engra. San fè plis pale, m ap kite nou avèk videyo a. Pwoblèm mwen a Roody Roodboy, m pale l de sa deja, m te rankontre misye yon fwa. M twouve ke misye un peu bliye lapli ki te fè mayi l pouse. Son konpòteman pa rapò o medya, pa a mwa non, pa rapò o medya de manyè jeneral, m pa renmen l paske nou te kontribye pou misye rive kote l ye a. Sa se pwoblèm mwen sa, e m te di l deja nan sajès, m ap redi l ankò, m ap kenbe menm pawòl la, jiskaske mwen a misye n chita n diskite l, nou pale l. Epi si l vle kontinye nan wout pa l la, l ap kontinye, m ap kontinye nan wout. Dayè de fèt, tout moun ap kontinye nan wout pa yo. E yonn nan rezon ki fè ke mwen di sa, se paske misye pwouve m aklè li pa anvi travay a medya. Paske lè misye t ap fè live Facebook la, li te deside fè l san medya, se a la dènyè minit Harry Luc konseye l pase l sou paj kèk medya. Donk pou mwen menm se t on prèv klè, tanjib ke misye pa nan enterè a. Donk se sou baz sa m chita pou m di misye gen pwoblèm a medya. Si misye fache, jan nou di a m dirèk nan pantalon l. Se konsa Guy Wewe li menm t ap pale de Roody Roodboy e l pa t mete dlo nan bouch li lè l t ap trete misye de engra. E li menm li di l trè dirèk, si mesye Roody Roodboy fache, se nan pantalon l. Nou pratikman rive nan fen videyo a, m ap mande w abòne a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan pwochen videyo nou yo. N ap di w tchaw tchaw, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.